pakèt moun depan de Dadou DYS. Alò, ou panse se yon maten m leve m just popilè konsa? E paske m gon bann moun ke m asire m ke m fè yo, yo konprann ke Dadou DYS pa la pou l deranje, nou la pou nou ranje. A mwen, se misyon pa m sou tè sa a, fè kè moun kontan, bay moun plezi. E nou bezwen sa. Gen moun la jodi a, on senp tenten m di la a, on vye konpòtman m gen la a, epi moun nan, m gate jounen moun nan, li pa ta tann sa de Dadou DYS. Men se yon kesyon de edikasyon. E sa m ap di Manlo, paix à son âme, se yon manman m renmen anpil, e Pè Gus, paix à son âme, e tout tonton m yo te kontribye nan sa a. Kounya la, Carel Pèt gentan konnen l ap viv nan espas. Kiyè, kiyè, kou pa gen de twa moun k ap gade w, tout moun, kiyè tout moun konn Carel Pèt, o tout moun konnen m, konnen w ki bò. Gen moun ki jiskaprezan, kiyè mesye sa rele ankò a? Ou lè, moun yo wè, toujou nan televizyon, se ki mesye sa a? Jiskaprezan, John. Moun ap wè l nan lari, moun ap di, ki mesye sa a? M konn wè w yon kote. An, se Dadou DYS. Si m pa vle, m di w ke m gon mesye ki nan televizyon ki sanble avè m, misye se ti frè m. E pa mwen menm. M just fè yon plezi ak sa. Si m pa vle, lè m pa nan moman atistik mwen, m pa nan moman kòm atis, m pa nan moman kòm l'homme le plus populaire. Donk, entènèt la vann Dadou DYS. Men si dans le cas contraire, men m wè w yon kote, Quelque part ke m konn gade w, yeah, c'est le monsieur, Pè Da. Kounye a lòt la annik wè, lòt la gentan gonfle bouch li, fè djòl près, gentan montre ke l ap viv nan lòt espas. Men mesye, nou menm Ayisyen nou stipid anpil. Kisa n ap kite kòm imaj pou demen? Ou ka fè 10 000 bon bagay. Kite m pale sa John. John, rejere kamera a sou mwen please. Rejere l paske bon John ou pa ka kite kamera ap defikse konsa. Sa n ap pale la pa John e bagay ki pou lavi wi. Refikse l sou mwen. Fikse kamera m bèl pa vre? Yeah. Fè foto wi gason. Yeah. Kòrèk? Alright gason. Bo gason pou lavi. Ou pa ka mete Bo gason fò la. Mete kamera a sou mwen. Fè m, kite m bèl. Kite m bèl gason. Lè nou gen posibilite, nou gen chans. Jodi a gen moun ki limen telefòn yo, yo pa gen 15 moun k ap gade yo. S on chans wi. Menm lè w travay pou l ou gen kontni pou sa. S on chans. Lè w gen de twa moun k apresye w, paske Ayisyen jeneralman pa apresye moun. M rekonèt sa. Si w tande tout bravo, Ayisyen pa konn apresye moun yo toutotan ke w ap fè tout sa w fè, li ale byen pou yo. Otomatikman, ou fè yon erè, w ap sezi wè sa. Nou gen egzanp yo devan nou la nan semèn sa yo sot pase a. Nou wè diferans lan, atansyon. Nou pa dwe kite tèt nou twò konfòtab pou n ap vann tèt nou kòm moun ki pli popilè. Toutotan w popilè, otan ke w rete popilè. Otomatikman w ap deranje, w ap pèdi, ou pi vit pou pèdi popilarite w ke w konstwi popilarite w. John pikòp sa a e koupe sa a. Li pli fasil pou w pèdi popilarite w ke w konstwi popilarite w. Koupe l lage l gason. M ap di avèk tout enfliyansè, bèl animatè radyo zuzu yo, a tout nèg jodi an k ap travay, bèl atis. Se yo tout otan ke jodi a Arly Larivière rete, rete ekselan Arly Larivière, e otan ke l ap fè bèl mizik. Ou wè albòm sa k anonse la, ou wè tout kè sote k gen la. Otan ke Arly lage l la l bon wi, l ap rete Arly Larivière, fils de Daniel Larivière. Arly fè plizyè albòm tout bon. Nickenson Prud'homme rete Nickenson Prud'homme otan l ap fè bèl mizik. Ou wè Maestro Richie la, ou wè Maestro Richie bese la kòm bèl batè, men Maestro Richie pa bèl, pa bèl, bèl konpozitè ankò non. Otan bèl mizik ap fèt wi John. Waw mwen konprann li ye. An, otan w pa byen pwodui, ou panse ke gen moun k ap rete y ap di w bèl, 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 jan Kadi te k ap di jan bèl bèl lan. E vre. Otan la, ou wè tout moun ap montre w, ou se ba, otan m gen, m gen, m gen bon enèji, otan ke m gen bon frap, otan ke m ap byen pouse, lemond ap gade m. Otomatikman, m kòmanse ap pèdi enspirasyon. M pa gen slogan k ap mache ankò. Ou panse gen moun k ap rete la? Alò kounye a la, de twa moun ki konnen w, ki swa sòti Pòdepè menm kote avè w, ki rete nan do lakay ou swa Dèlma oubyen Petyonvil, nan tèt dlo yo, kounye a pou toutan ou gentan senyè la, men nou menm Ayisyen nou stipid. Johnny tire bagay sa, ou mèt retire m nan bagay sa, jwe yon mizik. Paske se.